Men ban m ba w, Franco, èske lè nou fin vann tè a, lè m al kay fanm nan, èske m ap annik pran kòb la m lonje ba li? Bon, n ap pase lontan menn. Men manman, ni li ni manman l. Se wè si e fanm nan k renmen w oubyen lajan l bezwen menn. Franco, m tankou yon manman ki pot yon pitit 9 mwa nan vant li. Lè 9 mwa a rive, manman an al lopital. Men, li fè sezaryèn. Zo bitch, si w ta jwenn granmoun sa, kòman w t ap jere l menm? Granmoun nan pou l leve yon bon maten menn, pou l jwenn yon blòdè ki wè ki boum! La menn, premye a la, ou met pye a konsa, wè la, piw! Wè la menn, ou fin vire granmoun nan konsa. Alèz. Wè sa se yon premye kou toujou, piw! Epi a, chet menn! Èske granmoun nan pran Ah! Wè! M di konsa fòk m ta fè plan an mache, epi m t ap pase nan yon tan la devan lakay li a, m wè si m te ka kwaze ansanm avè l, epi wè e avè w m kwaze, m tou vin fè rapwòchman. Oh, nenpòt lè w mèt vin lakay la wi, li pa gen moun non, li lib, li pa gen moun, ou mèt vin lakay la nenpòt lè w vle. M ka vin lakay ou wi. Ou kapab vini nenpòt lè w vle. Ti manman ki rele Benson la, w a mawozo tou men pa pase l, tande, mete jènjan sou ou pou l ka jwenn fi a. Ebyen kòm ou di m m ka vin lakay la, m ap chache yon jou, m pa konnen jou. Jodi a gentan twò ta, m pa konn demen si Dye ve, m ap pase kanmenm pou m ka wè demwazèl la, pou m ka pale avè l. Ou ka vini, manzè pou kont li, li bezwen yon moun. Pa enkyete w. Alò monchè. Dakò, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Pote w byen. Dakò. Avè m, pale avè m. Ban m di w m gon elman k rele Benson. Benson? E pa sa ta pitit ou a? A pa gade w. Ann kontinye. Pa fè jouda nan afè m non. M p ap vin fè jouda, m konn Benson. Misyon m ba w regle, fò w regle misyon an byen. An, sa misye fè? Misye fè yon bagay ki mal? Li vyole pitit ou la? Talè, an, misye. Benson se yon ti eleman m renmen anpil. An, w ap al koze avè l pou mwen, pwoblèm. Koze a. Gason w ye wi. Non, m ta pral koze avè l pou ou, ok, pale, ok, pale. M vle pou w mete yon, kòmsi yon pawòl nan li menm. Pou w ap ba l pawòl, pou w ap ba l kèk tripotay. Pou l ka rayi pitit mwen an pou m ka jwenn li. E sa m vle. Oh, talè, bon, gon bagay ou di la m pa konprann. Bon, Benson renmen avèk pitit ou kounya ou renmen l. Kòman ou renmen l? Se premye fwa sa fèt, se pa lafen di mond. Ah, men, ras ado, ras kabrit ou ye bèl. Oh, non, non, oh, ras kabrit ou ye? Non, m ka renmen l. Ou renmen l? Ey! Pa, e la, tou pa. Pa, tou pa ki ni ye. Bon, kòm se djòm ou dwa ban mwen, mwen, se pa misye fè la, m pran m fiziye l lakay li a la, mwen. Non. Kèt, m pa wè sa m ta fè ak manmi an ankò. Pou l rive nan limit, pou l al fè manti sou mwen bay Love la. Li kwaze avè m menn, yo menn, man ap di, man wè l gen anpil pwojè pou ou menn. Kòman pwojè pou mwen an menn? Yo. M pa pitit li wi menn, m pa kwè konsèy ou ka vin ban mwen pou m antre nan relasyon avè l lan non menn. Non e pa pou relasyon. Si se sa m te bezwen menn, m ta fè l deja menn. Benson e pa sa. Kèt menn. Ban m pale avè w, ban m pale avè w frè m. Pou pwojè manzè di m li gen pou ou bay, se yon bagay inesplikab frè m. Yo, manzè gen anpil pwojè pou ou menn. Pou pitit li an oubyen? Yo, Pwojè pou l marye m ak pitit li an? M pa kwè. Ou pa ta renmen sot nan eta w ye a menn. E si w sòti oke nan eta w ye a menn. Yo, manzè vle ede w menn. Manzè vle al pi lwen ke sa avè w menn. L ap ede m pou relasyon mwen menm ak pitit li an. Men m pa kwè se relasyon pou mwen menm avè l non menn. Baz, manzè renmen w anpil. Kisa pitit li a ka ofri w? Pitit, e li menm t ap bay pitit ou a. Ou pa t ap pi nòmal si se. Yo, baz. Ou ka travay ou fè lajan a nenpòt moman. Men, di moman ou pèdi diyite w, ou pèdi l, ou pèdi l nèt baz. M p ap pèdi diyite m pou anyen menn.